sanblan. Hello, bonswa mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? M espere ke nou anfòm avèk Jezi. Jodi a nou vin avèk yon nouvo zanmi pou ou sou platfòm nan ki pral brase lide ansanm avè nou, k ap pote ti konsèy pou nou. Non pa zanmi, n ap prezante nou zanmi an, non li se. Hello mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Non pa m se Magdalie Alexis. Mwen konseye nou ale abòne, pataje e like. M panse nou konnen non an deja, m pa bezwen di l. Ok, m konseye nou envite zanmi nou, fanmi nou ale abòne, pataje e like. Ok zanmi nou, jan li di nou an, non pa l se Magdalie Alexis, e pa bliye al abòne avèk chanèl la, al like, pataje, paske se sa k ap enterese nou pote bèl ti videyo pou ou sou chanèl la. Jodi a n ap pote konsèy pou nou menm jèn fi e jèn gason. Avan nou kòmanse, nou konnen mwen menm m toujou fè sa, se jis toujou ankouraje nou sou chanèl la e di tout mèsi avèk tout ansyen e nouvo abòne m yo. Jodi a m ap di mèsi avèk tout ansyen abòne m yo e mèsi avèk tout nouvo abòne m yo. Mèsi avèk ou menm k ap gade videyo sa k pral abòne avèk chanèl la. Pa bliye abòne, like, pataje, fè zanmi w, fè konesans avèk chanèl sa. Nou deja konn non chanèl la ki se Alexandra François. Al abòne, al pataje pou nou. Jodi a, sijè nou, nou pote yon ti konsèy pou ou sou chanèl la ki se yon menm jèn fi ki sou rezo sosyo yo, ki ap fè konesans avèk nouvo zanmi, nou pa konnen yo, men se akoz rezo sosyo nou konnen yo. Jodi a, n ap pote yon ti konsèy pou ou, n ap brase yon ti lide ansanm avèk Magdalie Alexis ki ka pote ti konsèy, m ap pote yon ti konsèy, epi ou menm, ale nan kòmantè yo, al mete ti konsèy pa w la, al pote sijè pa w la, al bay repons pa w la. Magdalie, ou p ap di anyen? Bon, mwen menm konsèy m ap ba nou, nou menm jèn yo, sitou sa ki ap viv Ayiti yo, sa ki Pòtoprens, sitou. Lè yon moun voye yon demann ba nou sou Facebook, nou pa rekonèt moun nan, tan pou nou kouri ale asepte l, ale nan ami pou wè èske w gen zanmi pa w ki zanmi moun nan anvan ou asepte l, si e pa yon moun kòmsi w konnen deja. Olye pou nou al asepte yon moun san ke nou pa rekonèt sou Facebook, li gen anpil danje ladan l. Mwen menm, epòk m te fèk ap moute sou Facebook, anvan m asepte yon moun mwen pa rekonèt, jiskaprezan m toujou konsa, mwen ale nan lis zanmi m yo pou m wè èske mwen gen fanmi m, èske mwen gen zanmi m ki zanmi moun sa anvan mwen kouri asepte l. Depi m wè m pa rekonèt moun nan, m pa konn moun nan, jiskaprezan m p ap asepte yon moun. M panse se yon konsèy mwen pote pou nou. Alexandra? Ebyen, sa Magalie di a, se konsa, li bon konsa, se yon bon ti konsèy. Men pafwa moun yo konn tèlman blofè, menm jan Evelyne Sincère jwenn lanmò pa l la, nan sa l pa t panse sa, e l pa t panse si sa t ap rive, men sa rive jodi a. Ebyen, sa Magalie di nou an, se yon bon ti konsèy li ban nou, ale gade kiyès zanmi nou gen, ki zanmi avèk moun sa, ki pa, ki konnen moun sa, epi nou menm pou n kapab zanmi ansanm avèk moun sa avan nou reponn demann a nou. Lè nou jwenn moun nan, lè n ap pale a moun nan, se pa kouri livre kè nou ba moun nan, paske moun rezo sosyo nou pa konnen yo vre, mes amours. Nou pa konnen moun yo, nou pa konn kiyès yo ye, se jis rezo sosyo ki mete. Gen relasyon ki fonde sou rezo sosyo ki bon. Men genyen tou se yon gwo danje li ye pou nou, fanmi nou, nou kite fanmi nou ap dlo nan je, nou kite fanmi nou ap kriye, zanmi nou. Konsèy m pot pou nou, lè nou rankontre avèk yon moun sou rezo sosyo, pa livre kè nou konsa ba li, mezanmi, mes amours. Pafwa mande moun nan pou l al kouri al lakay li, paske nou pa konn kiyès, sitou nou menm jèn ki nan Pòtoprens, paske nou pa konn kiyès moun nan ye, nou pa konnen sa li, ki panse li genyen, sa li gen nan kè l, nou pa konnen. Ok? Gen ba, gen anpil kote nou ka rankontre avèk moun nan avan nou zanmi avè l, avan nou ale, nou livre kè nou ba li, nou antre nan yon relasyon serye ansanm avè l. Nou pa di relasyon sou entènèt yo pa bon non. E pa sa nou di. Wi yo bon, men nou menm fòk nou konn kòman n ap jere sa. Ok mes amours, ou pa gen yon lòt ti konsèy pou nou ankò Magdalene? Epi tou, konsèy mwen te ka ba nou tou, anvan nou rankontre yon moun, toujou priye Bondye, mete Bondye sou chimen nou kòmsi lè nou wè moun nan, analize l, kòmsi pale avèk kè nou, pale avèk Bondye. Toujou mete Bondye devan pou wè èske moun sa se moun paw la wi, pafwa relasyon sou rezo sosyo yo konn bon e konsa tou pafwa yo konn danje tou. Men pou yo bon fòk ou toujou mete Bondye devan nan tout sa wap fè. Tankou pou relasyon an pafwa gen de moun ki konn di yo pa fè moun konfyans se vre, m pa gen pwoblèm si nou di nou pa fè moun konfyans. Men pafwa, fò w fè tèt ou konfyans anvan ou fè moun nan konfyans. Epi tou, toujou priye Bondye. Lè w ap priye, toujou kòmsi mete Bondye chita, kòmsi fè kòmsi Bondye devan w nan li ye. W ap priye, mwen m toujou kwè nan sa anpil anpil. Anvan on moun m ap pale ak on moun, kèlkeswa li pa t sou rezo sosyo m te rankontre l, m toujou priye Bondye, m di Bondye si moun nan gon bagay nan li ke m pa vle, m pa dakò, fè m wè sa, epi Bondye toujou fè m wè sa vrèman. Toujou priye Bondye, se konsèy sa mwen pote pou nou jodi a. Wi, kwè nan tèt nou avan, mes amours, se kwè nan tèt nou. Renmen tèt nou. Si nou pa fè pridan avèk tèt nou, mes amours, pa gen moun k ap fè pridan avèk tèt nou. Si nou pa renmen tèt nou, pa gen moun k ap renmen l pou nou. Se rezon sa ki fè nou di w fòk ou fè pridan, se pa tout moun ou wè w ap kouri livre w ba li, se pa tout moun ou wè w ap kouri livre kè w, demen se yo ki pral fè w kriye, ki pral fè fanmi w kriye, ki pral mete w nan pwoblèm avèk fanmi w, nan pwoblèm avèk zanmi w. Fè tèt ou konfyans epi kwè nan Bondye, kwè nan tèt ou, renmen tèt ou, renmen zanmi w, renmen fanmi w, epi sa m toujou vle di nou, tande konsèy granmoun yo. Konsèy granmoun yo ap itil nou, nou menm jèn, sitou nou menm jèn ki nan Pòtoprens yo mezanmi. Jèn nan Pòtoprens yo, yo pa moutre nou kiyès yo ye konsa, se rete ou rete ou gade ou wè moun nan, e pandan w ap viv avè l li vin deplwaye kiyès li ye, li pa di w kiyès li ye. Tande konsèy, lè granmoun nou pale avè nou, li di nou pa fè tèl wout, pa fè tèl kote, toujou tande yo, paske se yo menm, apre Bondye, se yo menm ki gid nou. Zanmi m, tande konsèy la se bon pou ou. Epi, granmoun yo toujou di, bouch granmoun santi, pawòl nan bouch li pa santi. Pafwa lè granmoun ap pale w, se pou byen w. Se pou byen w l ap pale w, se pou yon bagay ki pral fè w kriye l ap pale w, l ap di w pran prekosyon, men ou menm, tèlman foli jenès sa nan kò w, ou pa mete sa nan tèt ou, ou jis mete kòmsi se yon mal, ou toujou ap di, o, granmoun sa jalou, zanmi sa jalou pou mwen, paske l ap pale w. Men zanmi m ap di w, kwè nan tèt ou, epi respekte tèt ou, epi renmen tande konsèy zanmi w. Ou ap di anyen? Epi tou, si nou gen randevou ak yon moun, kèlkeswa moun nan, oubyen pa fòseman se yon randevou pou gen. Kèlkeswa kote ou gen pou w ale a, toujou bat pou mete yon sè oubyen yon frè, oubyen si w pa gen sè oubyen w pa gen frè, toujou bat pou di yon zanmi sa, o m pral tan kote. E menm lè ou ta al tan kote a vrèman, tankou si w ap rive nan Delimat la, ou vin gen yon lòt kote ou gen pou ale, toujou fè moun nan konnen, a m ap pase tan kote, toujou mete yo okouran, yon sè oubyen yon frè, yon zanmi, kèlkeswa, oubyen matant ou, bagay sa yo. Pa janm fè yon wout pa dwat, kòmsi yon wout kote san ke w pa di. Sa ka rive ou gen dwa pa di sa w pral regle a egzat, men il sifi ke ou di, a m ap pase tan kote. Oubyen mwen sòti la, m prale tan kote, sa ka rive ou gen dwa pa di sa w pral regle, sa w pral fè, men toujou mete yo yon moun okouran de nenpòt kote w prale a. Wi, sa Magdalie di a se sa. Paske gen moun nan nou wè, li pa di nou kiyès li ye. Yo toujou diw aparans lan twonpe moun nan vre. Li pa di nou kiyès li ye, se lèl fè aksyon an, tout moun ap di entèl sanble a yon ti inosan, entèl sanble avèk yon timoun, li pa fè bagay la vre. Men, se lè moun nan fin fè aksyon an, nou menm nan nou pral jije l, se yon, li sanble a inosan, men nou paske nou pat wè sa nan li. Ebyen sa mwen di nou an, lè nap sòti, toujou mete moun lakay nou okouran, toujou mete fanmi nou, zanmi nou, toujou gen yon zanmi, mete l okouran de kote nou prale a, kisa nap fè. E menm si nou ap sòti, nou pat sòti pou nou te fè anpil tan deyò, men toujou, lè nou vin wè nap fè twòp tan deyò, toujou ba yo yon ti mesaj, di m map rete, map fè tèl tan, map fè tèl tan, men nan kisa m ye ki fè mwen pa ko ka vini. Paske lari a danje anpil, mond lan danje menm. Mond lan danje sitou pou nou menm ki Ayiti a. Mond lan danje anpil pou nou, fò nou fè anpil prekosyon, anpil pridans pou nou kapab pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou epi pwoteje zanmi w, pwoteje fanmi w. Pwoteje tout moun ki nan antouraj ou paske se ou menm ki pou pwoteje, se ou menm ki pou pwoteje tèt ou avan epi pou yo pwoteje w. Fòk ou renmen tèt ou epi pou yo renmen w. Epi tou, lè nou gen yon zanmi, kèlkeswa li te sou Facebook nou te kwaze l, oubyen nan lari, oubyen legliz, lekòl, kèlkeswa andwa nou te kwaze zanmi an. Toujou mete yon sè nou, yon frè nou, oubyen yon moun ki pwòch nou, de tan zanmi ou genyen. Toujou di, ah m zanmi avèk tan moun. Sa ka rive li te mèt e pa mennaj ou, li te mèt sa l te pran oubyen li pral mennaj ou demen. Men toujou di sa, mwen menm m konsa, depi wè m gon nouvo zanmi, yon. nouvo zanmi, kèlkeswa yon fi ou pou gason, m toujou pataje sa avèk gran sè m nan, e li menm tou ki pi gran pase m, li toujou pataje sa avè m. Kèlkeswa m mèt pa menm kote avè l, nou toujou konsa, e konsa nou viv, m konseye nou pou nou viv konsa. Menm lè nou ta vin ap rankontre zanmi an, toujou mete yo okouran, toujou di yo sa. Epi tou bat pou nou alèz avèk moun lakay nou. Bat pou nou alèz avèk manmi nou, papi nou. Menm lè nou pap viv menm kote ansanm avè l, kèlkeswa sa nou ap fè, toujou mete, alò, m pa fin di tout sa nou ap fè, nou gen bagay yo pap konnen, men, menm a 10 pousan, fòk ou te ka esplike yo kèk bagay. E nan sans sa, m vle pale ansanm avèk nou. E konsèy sa m te pote pou nou. Wi, sa l di a se sa. Nou pa di pou ou esplike moun nan tout koze w nèt, men gen de koze ou pa ka kenbe l pou kò w, ou oblije itilize de grenn moun, yon bon zanmi ou oblije itilize yon bon zanmi pou li. Mwen pa di w kòmsi gen de sekrè m konnen vre ou p ap di l. Men gen de bagay w ap fè oblije mete kèk zanmi w, kèk fanmi w oubyen yon sè w, yon fanmi w fè l tounen yon bon zanmi w epi pou esplike l kisa ou pral fè, kisa ou genyen, kisa ou fè e kisa ou fè deja. Li manyen pi bon pou nou mezanmi, mes amours, mwen konseye nou fè sa paske ou konnen ke mwen renmen nou anpil. Mwen pa vle pèdi nou grenn sou chanèl la, mwen vle nou tout rete sou chanèl la ansanm avèm, epi mwen pa vle mwen menm tou lè yon bagay rive nou konsa li fwase m tou paske se yon grenn abòne tou m pèdi. Zanmi m, sitou ou menm jèn fi, jèn fi yo menm kontwole tèt nou nou menm Ayiti, nou livre kò nou twòp bay jèn yo, nou livre kò nou twòp bay jèn gason, e sak fè jèn gason fè nou nenpòt bagay, yo asasine nou, yo fè nou tout bagay, yo toufe nou. Epi se konsa paran nou vin nan pwoblèm. Ou wè sa map di nou an, nou livre kè nou rapid. E pa yon moun annik kouri nan jwenn yon moun epi menm kote a pou nou tonbe damou yon moun san nou pat konnen. Fòk nou mete tèt nou an plas, ba epòl nou de tap epi pou nou konprann kiyès moun pou nou damou. Menm si yo di lanmou est aveugle se vre mezanmi, se pa konsa pou annik rete annik pantan sou yon moun epi w tonbe damou. Non. Sa, malgre yo di se desten ki te mete nou ansanm, gen de desten li pa bezwen mete m ansanm si se konsa. Zanmi m, pwoteje tèt ou, kwè nan tèt ou, renmen tèt ou, epi renmen zanmi w, renmen antouraj ou, pwoteje tèt ou, se ou ki pou pwoteje l, pa gen moun k ap pwoteje l pou ou. Epi tou, lè yon bagay rive nou, se pa fòseman fanmi nou, zanmi nou ki tris, e tout jèn yo. Mwen menm m konsa, depi m wè yon jèn mouri, sitou lè moun nan gen 15 an, jiska 30 an, kòmsi m santi sa fwase m, sa fè m mal. Sitou lanmò Evelyne Sincère la, se pa Evelyne Sincère sèlman, kèlkeswa yon jèn ki mouri, kèlkeswa nan kondisyon l mouri a, sa fwase m anpil, sa fè m mal anpil, paske se yon jèn parèy mwen li ye, m te ka nan plas li, men. Pou nou pa, pou sa pa pi grav, kòmsi pa gen plis jèn ki mouri, e pou nou youn kontwole tèt nou, mete tèt nou sou zepòl nou byen plase, epi jere tèt nou, panse, epi priye Bondye anpil anpil. A san lapriyè, pa gen pòt k ap ouvri. Se lapriyè vre ki pou ouvri tout pòt, jan Magdalene di a. Fòk nou priye anpil nou menm jèn yo. Nou pa di nou pa pran plezi nou non, paske m konnen jèn yo renmen plezi nou. Nou menm jèn Ayiti vre, nou renmen, nou renmen ti plezi nou. Men pandan n ap pran plezi nou, mes amours, nou konnen peyi a se yon peyi ki pa gen sekirite ladan l, se nou pou bay tèt nou sekirite, se pa moun k ap ba nou sekirite, se nou k ap bay tèt nou sekirite. Jodi a se Evelyne Sincère, demen se vre se te ka mwen, se te ka ou, se te ka yon lòt. Men se nou k pou pwoteje tèt nou. Nou sispann mache nan lari ta nou menm jèn fi. Nou pa bezwen sispann mache nan lari ta, gen yon lè pou n antre, gen yon lè pou n soti. Epi priye Bondye anpil, avèk sekou Bondye n ap rive e anyen p ap rive nou. Lè yon bagay konsa rive nou, rive yon jèn, li fwase nou tout jèn, kèlkeswa nou menm ki pa ki pa nan peyi a, li fwase nou anpil paske li fè nou mal lè n gade nou yon jèn ki gen avni devan l konsa, epi nou wè ki pèdi lavi l nan yon kondisyon konsa, e paran l gentan fin envesti nan li menm anpil anpil, epi nou wè kounye a se son pil fatra, epi paran l al jwenn li, se son pil fatra zanmi l al rekonèt li, li toutouni, bagay sa yo sa nou vin fè nou mal nou menm ki pa Ayiti a, li fè nou mal anpil anpil anpil. Mezanmi, pou pa fwase nou, pou pa fè sa fè nou mal, epi se ou menm ki pou pwoteje tèt ou, se ou menm ki pou renmen tèt ou, pou nou menm nou ka renmen w zanmi m. Lè w wè nou legliz, toujou mete kwè nan Bondye. Menm si w pa legliz men toujou konnen Jezi egziste. Bondye egziste, fòk nou konnen sa. Avèk sekou l pa gen anyen mal ki ka rive nou. Men si nou pa kwè nan Bondye, nou plis kwè nan mond lan sèlman, nou kwè nan plezi a sèlman, ebyen nenpòt malè ap rive nou paske nou menm nan mond lan nou pa pafè. Nou pa pafè, nenpòt bagay ap rive nou. Zanmi m kwè nan tèt nou, ti konsèy la se pwoteje tèt nou. Pwoteje tèt nou se li ki bon pou nou zanmi m. Pwoteje l, l ap bon pou mwen, l ap bon pou Magdalie e l ap bon pou yon lòt zanmi ankò. Ebyen Magdalie? E pou nou, sa m gen pou m di ankò, menm lè nou prale pran plezi nou, sa ka rive m konnen jèn yo renmen plezi, menm lè nou ap sòti pou nou ale pran plezi nou, toujou priye Bondye anvan nou sòti. Di Bondye, mwen pral sòti, ou devan, mwen dèyè. Kèlkeswa sa nou pral fè, paske Bondye tande priyè ni enjis, ni jis. Sa vle di, pa gen priyè yon moun. Menm lè w te nan tout plezi w, nan tout sa w te ye a, l ap tande priyè w, l ap pwoteje w. Sèlman, fè l konfyans epi priye avèk tout kè w, avèk tout fwa w. Ya. Sa l di a se sa. Se kwè nan li. Lè n ap priye, priye avèk tout nou menm. Se pa sèlman plezi a ki bon Ayiti a non, men konsèy yo bon. Fòk nou tande konsèy yo mes amours. Priyè a bon pou nou anpil, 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 anpil. W ap wè gen de jèn Ayiti ki pa ka pran yon 20 minit ajenou pou yo priye. Tandiske y ap pran yon pil tan pou yo fè lòt afè yo, pou yo fè tout sa yo gen pou yo fè. Mezanmi, se Bondye ki bay, se li menm ki bay, se li ki pran, se vre. Men gen de nan kondisyon yon moun ale, ha, sa se pa Bondye ki pran. Kondisyon Evelyne Sincère a jan l ale a mwen menm, pou mwen menm se pa Bondye ki pran, se lèzòm ki pran. Paske jan l ale sou pil fatra, zanmi l a rekonèt li, fanmi li a rekonèt li, sa tèlman frase nou zanmi. Apre sa nou menm Ayiti, lè n ap mache, e nou pou pwoteje tèt nou, e nou pou mete tèt nou an plas, gen de bagay pou n pa fè, epi ki pou pa rive nou mes amours. Jodi a, m pa konnen si Magalie gen yon lòt ti konsèy ankò l pote pou nou. Epi mwen menm, mwen ta vle rete la, men si Magalie gen yon lòt ti konsèy l ap di nou, m ap tann li pou l di nou, epi pou nou ka voye nou ale mes amours. Pafwa, gen de moun lè y ap priye, pou yo satisfè, yo toujou di fòk yo fè dezèdtan, dezèdtan edmi, twazèdtan ap priye. Pafwa, moun nan gen dwa fè dezèdtan, twazèdtan edmi ap priye, yon moun ki fè 5 minit lan, priyè w la pi bon ke priyè moun ki fè dezèdtan, twazèdtan. Paske Bondye pa rekonèt priyè moun k ap fè pleyonas. Nou konprann sa m di nou an? E mes amours, se konsa jan m di nou an. Bon, pou mwen menm, mwen kanpe la. Alexandra, bon. Ebyen mes amours, pa bliye al abòne avèk chanèl la, al pataje, al like. Paske ou konnen se sa nou toujou di, ou konnen non chanèl la ki se Alexandra François. Nou pa vin pou n rete sou chanèl la, tout videyo nou se konsa, nou pa janm vin pou n rete. Se yon ti tan nou vin pase, se chak semèn nou pase wè w sou chanèl la. Ebyen, al abòne, al pataje, envite zanmi w al abòne avèk chanèl la, l ap enpòtan pou nou e l ap fè nou byen. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Mwen renmen nou anpil ni ansyen ni nouvo abòne m yo e ou menm k ap swiv nou la mwen renmen w pa bliye abòne avèk chanèl la. Magalie. Abòne, like, pataje. Au revoir, à la prochaine.